Apa Boutba, ansanm avèk frè l, frè Boutba. Men yo. Fanmi Boutba ki ap vin Miami. Apa Boutba, ansanm avèk frè l, frè Boutba. Men yo. Fanmi Boutba ki ap vin Miami. Ya, ou pa di m kòman ou di ou rele? Dyesèl m rele papa. Dyesèl kisa? Louijèn, yon sèl non a mwen. Dyesèl Louijèn. Kisa Boutba ye pou ou? Pitit mwen li ye. Ok, ki ane misye fèt? Misye fèt 2002. 2002? Wi. Ok. E ti gason sa ye pou ou? Pitit mwen li ye. Ok. Madam sa ou di se madanm ou. Kisa Boutba fè w? Boutba, misye se nèg ki fè m pran prizon papa. Hein? Ki fè m pran prizon. Men pou menm moun sa tou, se timoun ki te avèk mwen, se 2017 misye vin nan men m. Ok. Se pa nan men m misye ye. Kounya pa gen okenn nan misye, vin nan kay la, lè mwen menm te al nan madanm nan Kwabosal, yo fè fo kle, yo ouvè pòt kay mwen. Yo pran tout kòb moun ki yo nan men. Kot misye ye kounya? M pa konn kote li ye non, m pa konn kote nèg sa non. Nèg sa kounya. Sa se Boutba, papa Boutba. Kote komisè arete w? Sou biznis mwen wi. Ki bò biznis ou ye? Ok. E ou menm? Se frè Boutba. Se frè Boutba? Ti frè l oubyen gran frè l? Ti frè l. E sa w vin fè nan depatman an? Boutba k mete nou deyò. Boutba k mete nou deyò. Li mete nou deyò kòman? Paske m pwoteste kont sa l ap fè a, m pa asèpte, m sòti pou l touye m mwen menm. E sa k m konn bò isi a, komisè Muscadin bò isi a, e moun nan, e nan li mwen ye, mwen vin rete bò isi a pou sekirite tèt mwen. Ou pa aksepte konpòteman Boutba gen nan Mariani an, epi poutèt sa l mete w deyò? Wi, misye fè m pran prizon tout bagay. Konbyen ane prizon ou pran deja? Mwen, non, m te fè 3 jou gadavi nan prizon, kòb moun, yon machandiz m t achte Jeremi, misye fè fo kle, l antre lakay mwen, li pran kòb yo, lè pou m jwenn kòb m peye, m pa ka peye. Ki tout non Boutba? Belioz li rele. Mwen pa konn non sa yo. Bay vrè non an egzat. Belioz li rele. Belioz Louis-Jeune li rele. Men èske konn li nan telefòn l ap pale avè nou? Ki dènye fwa w pale avèk Boutba? Bon, se toutan li Pòsali a la, madi a li te rele mwen kounye a la pou m pote rad pou li Pòsali, m tou kase sim telefòn nan. Sa vle di ou konfime ke Boutba, chèf gang Mariani an, te Pòsali? Wi. Misye Pòsali la nan moman n ap pale a. Bon, m pa ka di w anyen si l Pòsali toujou. Men li te Pòsali vre? Wi. Men èske l konn voye kòb ba nou? Mwen menm patwon, mwen dat l ap mete m deyò lè l ap pwomèt pou l touye mwen. Mwen menm patwon. E ou menm ki frè Boutba, ou konfime ke Boutba li Pòsali? Wi, li te Pòsali. Li te Pòsali oubyen li Pòsali? Bon, nan moman an, m pa konn si Pòsali. Men depi kilè, depi kilè l Pòsali? Byen, m kwè madi. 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 Men èske nan antèman l te vini tout bon vre? M pa konn anyen non patwon, nèg sa m pa konn anyen de li menm non. Pa konn anyen de li. Wi, e nèg sa ki voye m bò isi a wi, kote m ap viv la m gen 39 an Mariani wi. E misye k mete m deyò Mariani, m te lekòl, e misye fè m pa fin lekòl. Misye fè w pa fin lekòl? Wi. Ok. Sa l ap fè yo m pwoteste kont sa l ap fè yo m pa asèpte, la a deja konnen vi m an danje. Sa Boutba gen fè a. Antanke frè Boutba, ki dènye fwa w pale avèk Boutba nan telefòn? Bon, e dènye, e madi an, li te rele, papa m te di pou l poze rad pou li. Papa m tou kase sim nan, li pa pale avè l. Pòsali. Pòsali. Ok, men èske Boutba. E madam, madam, fon ti avanse, madam. Tankou dam sa menm, sa li pou Boutba? Kisa w ye pou Boutba? Se madanm papa Boutba, men m pa manman Boutba. Manman Boutba mouri. Èske w konn Boutba byen? Wi. Oh, padon. E sa l ap fè m pa dakò, m pwoteste kont sa l ap fè yo epi vi m vin an danje wi. Men ou antanke papa Boutba, gen komisè gouvèneman Okay lan, Ronald Richemond ki di Boutba pa Okay. Li pa t janm Okay e l pa Okay nan l ap pale avè w la. Kisa w ap di avèk komisè gouvèneman Okay la? Bon, komisè a m pa ka di anyen nan komisè paske mwen menm misye te rele m men m pa konn si l te Okay, si l pa t Okay vrèman. Men lè l te rele w la kisa l te di w? E pou pote rad pou li nan li nan raje e Okay. Konbyen mwa w gen depi w ap viv nan komin Fondènèg? M manke 2 zan, m prèske va gen 3 zan la. Epi wè m ret la, m rete bò kay komisè Guy, se plis kapab, m patwon m yo k vin bò isi ansanm avè m, m djake lavi m. Paske bout manchèt la m konn manyen, se li m manyen. Wi. Mwen sou biznis sa yo pran m nan. Menm rad pa rete. Gon kay nou wè Maryani Boutba fè videyo ladan l. Se kay pa w? Kay yo te kraze, kay yo te kraze. Kay m te gen yon vye kay Mondezi frè mwen. Nèg yo te pran gwoup ladan. Ou konnen depi peyi sa ou pa gen lalwa, lapolis pa gen lalwa, se bandi ki gen lalwa. Yo te pran kay la, yo met dife ladan l, ou patwon. Ki bò Boutba moun? Moun Ansavo, moun Lazil. Ok. Men sa, ou pa konn sa l te pèdi Okay non? Oh, sa m konnen patwon, m pa ni kontak avèk sa non, mwen menm. Men èske ou konnen, avan ke ou te kite Maryani, èske ou te okouran ke Boutba te gen yon relasyon ansanm avèk mèt otèl sa kote yo di l te desann nan? Non, patwon, m pa ka di w anyen nan bagay sa. Paske mwen menm, nèg sa depi lè l fin pwomèt li m pou l touye mwen. Bon, pou byen di w tou, m te bay yon kòb pou li zikite misye. Menm moun m bay kòb pou li zikite l la, se menm moun nan ki mete m nan lari. Sa vle di ke Boutba bay moun nan plis kòb oubyen kwa? Yo pa konn anyen, yo pa fè l anyen. Kounye a la, misye vin te vin fè yon bagay anlè a. Li te vin fè yon bagay anlè a kounye a la. Lè kòmandan di, a, papa w te ban m kòb pou m touye w. Kounye a la, e mwen w vin touye. Kounye a li kite, kòmandan di wè li pa touye l. Kounye a apre, kounye a, vi pa m vin an danje. Non konplè, kòman? Dyesèl Lijèn mwen li. Nan moman Boutba te rele w la, kisa l di w li ta pral fè w Okay? Bon, m pa konn anyen. Misye di m li Okay. Pote rad pou li, menm kote l di m sa, m kale sim telefòn nan, m pa konn anyen ankò de li. M pa konprann kòman l rive rele w epi pou sèlman di w pote rad pou ou sèlman. Sèlman li rele w pote rad pou ou. Li Okay, li Okay. Poukisa w pa t al alète lajistis? Non, patwon mwen, m pa ka envente okenn li. Ni tete m pa ka bay li pase mwen m pa konn li. Poukisa w tou pre m nan lè w pa di m sa yo? Wi, si m te konn tes, m t ap gentan tes li. Men poukisa w tou pre m nan w pa di m pwoblèm? Ebyen komisè, ou konnen, m pa tèlman alèz sa va men chak jou wè mwen devan lakay ou m pase maten aprè midi. Pa gen pwoblèm, ok. Mesye, misye sou kont lapolis e mèsi. Ok. Bonjou, bonswa fanatik madam Rachel yo sa depan kote nou ye nou pral tande zen sa. Zen nan choublak, zen ranje kò nou pou nou pran zen. Tout sak pa renmen zen aprann renmen zen, tout sak poko renmen zen vin renmen zen, sak renmen zen deja chita pou pran zen. Men bagay la. Donk Boutba, Miskaden t ale pou l te kenbe l nan otèl la, l pat ka jwenn li. E komisè a te di l pat Okay, pandansetan men papa l di se Okay li ye. Sa se papa Boutba, bèlmè Boutba, frè Boutba. Men, jan papa a pale a, ou gentan wè tout bagay, li di kote pitit la ye, li Okay, li te la vrèman, se papa a ki di sa. Men pou l bay kote Boutba ye, li pa vle bay li. Donk, m pa konnen si y ap kite l nan prizon an, men yo arete l. Men vizaj mwen wè a, se Miskaden ki genlè fè travay la. Donk, apa de sa, mezanmi, nou pa konnen ki kote n ap pase pou bagay sa yo fini. Men, bagay yo grav. Moun ki pral tande videyo sa, si w gen kontak ak Miskaden, di Miskaden, fèt atansyon. Li vle ede nou se vre nou men nou ta renmen lavi pou li fò l pa pote tèt li ale konsa nan seri de kondisyon. Donk gen de bagay yo rete anbiskad gon jan pou l ye, gon jan pou l fè l. Se pa pou l parèt tèt li pote tèt la tèt li bay dyab la. Paske ti mesye sa yo pa moun, mesye dam sa yo pa moun, mesye dam sa yo se dyab yo ye, yo vini pou yo manje tout ayisyen. Mèsi bokou Miskaden pou sa wap fè pou moun yo k nan zòn nan ke wap ede a ke Bondye beni nou mezanmi ke Bondye beniw Miskaden babay avèk tout moun kap travay ansanm avèw yo babay.